kite m la. M pa renmen moun fè sa non. E lè w vin kache? Kote w pral la? E pa ou menm m wè la? Mwen m wè la. Enhen, e pa ou menm m wè la? Enhen, sa w genyen? Bon, m pa sonje avan w te dwe m yon bizou? M te dwe w yon bizou. Ki lè? M pa sonje. Ok, ban m di w. Ou pa sonje lè w ta pral met telefòn ou nan chaj la? Epi, m pa konnen swa frape w te frape oubyen kèk pikan k te pike w, mwen se, Woy! Pianga dife! Al met telefòn nan nan chaj mwen. Epi, m ap fè yon bizou pou ou. Ou pa sonje? Tèt ou genlè, w ap sonje talè. W ap sonje talè. Tèt ou genlè di. M pa sonje non. Ok, raple w pou wè. Raple w tou dènyèman. Bò kay dam nan anba wi. Ou pa sonje? Hey! Bon, ban m kite w. Oh, ok. Ou sonje kounya? M sonje kounya. Epi ok. Sonje kounya. Bizou mwen bezwen. Bizou mwen bezwen. Kounya w bezwen? Oh, w ap konnen. Ebyen, gade m nan zye. Bizou mwen bezwen. Kote w ap pran l? Ou sonje kounya? M sonje. Ebyen kounya ban m bizou m. Kote w ap pran l? Kote moun konn fè bizou pou moun? La. Hey! Men gwo koze. Fè bizou. Ou wè! So, men, ou konnen, la se yon wout li ye. Gen moun k ap plede monte desann la. Donk, nou pa fè l la non. Nou pral fè l nan raje a lòt bò a. Sa w wè? Pa gen pwoblèm. Ebyen, ann ale. Ok, donk se la a, wè li? La a gon raje, pa gen moun k ap wè nou. Pa vre? Donk, e la m pral fè bizou an pou ou. Oh, Letènèl dèzame! Hey, m pa ka gad fanm nan. Premye fwa m pral fè bizou non, ban m vire. Wè, m ap vire. M ap siye bouch mwen. Jezi, m pral fè yon bo. Premye fwa m pral fè yon bo. Pa kite m wont non, Jezi. M ap fèmen je m, m ap fè yon gwo bizou pou fanm nan. Lè m vire, pa ti bizou non. Ooh, traka dife cheri, met granmoun sou ou.